pou gade kòman ke ou ka avanse nan vi an. Lavi a pa fasil, lavi an pa difisil tou, men se ki abitid ke ou ba tèt ou, se ke nou di an, lè w leve chak maten, menm jan w pran, lè w pran tan, lè w leve chak maten, m pral fè ti analiz sa ansanm avè w, lè w leve chak maten, ou pran tan, ou leve, ou bwose, ou lave vizaj ou, si w se fi w ye, ou konn kisa m ap di a, ou fè l. Èske w pran tan tou pou w ranje kabann ou? Paske chak moun ki gen yon plan de vi, ou leve ou ranje kabann ou, ou konnen ke hey, ou pap sòti san ke w pa ranje kabann ou. Gen moun yo pran ti tan, yo fè yon ti te, yo bwè yon ti te. Gen moun yo pran ti tan gade, yo medite jan ke nou te di a, yo priye, yo remèsye Bondye. Wè, tout sa yo, yo fè yo avèk yon espri de kalm pou yo ka pèmèt ke jounen yo byen pase. Pa leve le maten pou kouri nan telefòn ou. Konekte avèk ou a dabò. Konekte avèk pwòp tèt ou dabò. Paske dèfwa w ap kouri al chèche yon koneksyon avèk de moun ke w pa menm konnen menm. W ap chèche yon koneksyon sou entènèt la avèk de moun ke w pa menm wè menm. E ou pa konekte avèk tèt ou. Se la ke n ap di w la. Ba tèt ou yon abitid. Lè w leve le maten, konekte avèk tèt ou dabò. Fè yon meditasyon avèk tèt ou dabò. Fè yon lekti avèk tèt ou dabò. Ou dòmi ou leve, konekte avèk ou menm dabò. Lè w fè koneksyon ansanm avèk ou menm dabò, aprè w a fè koneksyon ansanm avèk moun. Imajine ke ou te pase yon movèz nwit, pa vre? Epi kounye a la, ou monte sou entènèt la, ou a jwenn yon movèz enfòmasyon. Kisa ki pral vin pase kounye a la? Movèz sou movèz, kisa l vin bay? Li vin bay movèz o kare. Sa vle di ke jounen w tou pase mal. Men lè, dè ke w te konekte ansanm avèk tèt ou, ou konekte ansanm avèk espri yo, oubyen espri a, ou konekte ansanm avèk lanati, kisa ki pral pase? Ou pral gen tout fòs ki vini, tout transfòmasyon ki vini. E lòske ide negativite yo vini, ou te gentan konekte ansanm avèk tèt ou, ou konekte avèk Bondye ke w kwè a. M garanti w, lè espri de negativite a vini, w ap sipase espri negativite a. Men lè pa t gen yon preparasyon, ou prale, ou prale konsa. Konekte ansanm avèk tèt nou. Avèk tèt pa w dabò. Paske si w pa konekte avèk ou, ou p ap ka konekte ansanm avèk lòt moun tou. Si w pa renmen tèt ou, ou p ap ka renmen lòt moun ansanm avèk tèt ou. Paske si ou pa konn tèt ou, l ap difisil pou konnen lòt moun. Si w pa transfòme tèt ou, kòman ke ou pral kab ede yon lòt moun li menm li transfòme? M vle ke pandan ke ou pral pase yon wikenn ke nou p ap wè pandan wikenn sa a, n ap wè se lòt lendi, pou pran tan w pou al reflechi pandan semèn nan, pou gade sa ke nou di yo. Èske si m pa konekte ak tèt mwen, m ka konekte ansanm avèk lòt moun? Èske si m pa konn tèt mwen, mwen ka konnen lòt moun? Èske si m pa gen yon plan pou lavi m, èske sa ke m vle a m kapab reyalize l? Èske w ka fè tout tan w pou ap viv nan plan moun, nan plan lavi moun, nan moun, nan gade nan preparasyon moun? Paske travay kote w ap travay la, se nan plan yon moun ke w ye. Men fò w pran tan w tou pou di, waw, kilè ke mwen menm m ap nan plan pa m tou? Kilè mwen menm tou, m a gade m ap mwen menm? Paske dèfwa n ap viv nou pa nou menm, nou yon lòt moun. Men nou dwe bat pou nou pwòp tèt pa nou. Dèfwa n ap viv nou esklav yon lòt moun. Nou esklav ide yon lòt moun. Hey, ou leve le maten, w ap kouri pou al ponche, w ap kouri pou al travay, gade la, ou konprann, w ap travay pou yon lòt moun. Yeah, fò w fè eksperyans sa yo. Men se apati de eksperyans sa yo ke w ap fè nan vi an ki pou pèmèt ke ou menm ou avanse pou reyalize rèv ou a. E m montre w ke ki pakou ke ou fè avèk rèv ou a. N ap redi w sa ankò. Ou dwe retounen tèt ou ba ou menm. Paske kote tèt pou w ye a l pa pou ou. Retounen ou menm nan ou menm. Pandan ke ou retounen ou menm nan ou menm, repanti ansanm avèk pwòp tèt pa w. Paske dèfwa ou fè tèt pa w mal. Si w repanti ansanm avèk, repanti. Retounen ou menm nan ou menm. Repanti ansanm avèk pwòp tèt pa w. Ou konn ap viv, ou santi ou mouri, lespri w mouri, ou santi ou menm mouri nan ou menm. Gade, eseye reviv ou menm. Dèfwa n ap viv, nou pa byen avèk tèt pa nou. Nou santi ke gade, nou separe ansanm avèk tèt pa nou. Nou dwe rekonsilye nou menm avèk nou menm. Dèfwa, nou fè de bagay nan vi an ki vrèman bon. Gade, nou pa resevwa tout sa ki bon nan nou menm. Nou dwe resevwa tout sa ki bon nan nou menm. nou dwe, gade, nou dwe rekonpanse tèt nou. Dèfwa nou travay, nou travay trè di pou nou ede lòt moun avanse, nou ede lòt moun pouse, men dèfwa nou pa janm pran tan pou nou rekonpanse tèt nou. Nou dwe rekonpanse tèt nou. Dèfwa, n ap eseye kouvri lavi lòt moun. N ap eseye kouvri, gade, chemen pou lòt moun. Men nou pa janm rekouvri anyen pou tèt pa nou. Ou dwe pran tan pou rekouvri bagay pou tèt pa w tou. Dèfwa, gade, transfòmasyon ki pou fèt nan ou a, ou konprann, ou te pase w, gade, pou w bliye pase w, fò w chwazi pou w rene de nouvo. Gade, gade, chwazi pou w rene de nouvo, pou w refèt ou menm nan ou menm ankò. Chwazi gade pou vin yon lòt moun. Paske, gade, lè w vle pase yon pwen A a pwen B, se yon lòt transfòmasyon k ap fèt nan ou menm. Se vre w ap toujou pote menm non ke w genyen an, w ap toujou rete ou menm. Men ou dwe fè lespri w rene de nouvo pou mete, gade, abitid ke ou dwe mete nan ou a, transfòmasyon ke ou vle fè nan ou a, gade, fòk ou rene de nouvo. Pandan ke w ap rene de nouvo, jan moun nan relijyon yo konn ap di a, gade, ou restore tèt pa w, ou restore lavi w. Lè w ap restore lavi w, w ap restore tèt pa w, w ap chèche tout enfòmasyon, tout preparasyon, tout seminè, tout liv, tout moun pou konekte, tout kote ke ou dwe ale pou restore lavi w. E lòske w fin fè tout travay sa yo, pou w rejwi ansanm avèk tèt pa w. E lòske w fin rejwi avèk tèt pa w, gade, pou chwazi pou bay tèt ou prim ke lavi a li menm li mande a. Men pou bay tèt ou prim ke lavi a mande a, li mande tout yon pakèt de preparasyon, li mande tout yon pakèt de sakrifis, li mande tout yon pakèt de disiplin. Fò w bay tèt ou tout disiplin ki ka egziste nan vi an. Lavi an pa fasil, men lavi an, li pa difisil tou. Pandan l ap pase, pandan l ap.